Ariel gon presyon sou do l. Prizon ou livrezon. Enben, misye ap livre tout sa l ka livre, paske l poko vle al nan prizon, li poko vle kite pouvwa non plis. Sa di pou lenstan, pou misye ka kenbe ti pouvwa an atandan, fòk li kontinye ak livrezon yo. Suivez mon regard. Ariel misye pa alabri e gen de kondisyon k ap enpoze ak Ariel nan jou k ap vini la yo. Gen on seri de gwo chabrak ki pral sanksyone an Ayiti e Ariel pral gen pou misyon pou l fè arete moun sa yo. Pandan m ap pale la, gen anpil nèg nan klas politik la, nan sektè ekonomik la, se bò twalèt yo chita, san poko gen anyen ki di, paske bagay yo on ti kras konplike. Genyen rankont sou rankont, reyinyon sou reyinyon k ap miltipliye. Gen de dokiman k ap ekri pandan m ap pale la. Gen konsiltasyon k ap bay, gen rankont k ap fèt, tank ann Ayiti k aletranje, an patikilye Ozetazini Damerik. M ap di l an fonksyon de enfòmasyon ke mwen genyen. Kèlkeswa nèg nan klas politik ou ekonomik ki te konn pran plezi alimante gang nan peyi a, ki konn ap rele chèf gang nan telefòn, ki konn ap voye lajan nan geto, swa pou manifestasyon oubyen pou kraze mouvman popilè, oubyen k ap negosye ak gang pou fè gaz pase, etsetera. Tout nèg sa yo, yo se yon lis e trè byento non yo pral afiche e se pa sèlman afiche, pral gen pousuit jidisyè kont moun sa yo. Se vrè, m konsyan ke w se Ayisyen, etsetera, men èske sanksyon yo pa vle di anyen pou ou? Men byen si li vle di. En plus d'être homme, d'être politicien, misye se yon homme d'affaires. Se yon entrepreneur li ye. Sa di gen de zekipman, gen materyèl Youri bezwen, li pa jwenn yo an Ayiti. Sa di lè l gen sanksyon t peze sou do l, epi l gen pwòch li l gen sanksyon sou do l, mande l kisa, ki pwa, ki konsekans ke l ap peye. Gade figi Youri pou wè, ou pa Youri ale nèt. Youri te byen gra wi, depi lè sanksyon ou pa figi Youri ale.